Hey guys! Maten an, m konnen ou gen rezon si w di m Johnson ret nan liy ou. Sa w ap pale a ou pa konnen l. Ou gen rezon. Sepandan, m gon bagay m kòmanse ap remake la, genlè bagay ki rele doktrin Monroe a, la doctrine de Monroe, genlè li mouri. Now, pou ou menm ti tòg piti k ap vini kounye la, gon lè lekòl ann Ayiti te konn anseye bagay sa yo. Se pa rabòday chak vandredi yo te konn fè. So, si w se yon ti tòg piti, tande gwo tòg Johnson ki te pase nan lekòl, epi gen bann lòt gwo tòg ki ka esplike w sa. Kisa doktrin Monroe te ye? Se yon doktrin kote Prezidan Monroe Ozetazini te di Lamerik ozameriken. Sa vle di, li te pran tout gwo moso a. Sa vle di, olye ke yo ap rele yon Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen an vrèman, piske se ann Amerik ou ye, enben, ou se Ameriken tou. So, pa konsekan, yon lòt peyi tankou Larisi, sitou ke yo t ap goumen pou kont li, pa ka foure djòl li nan zafè moun ann Amerik. Men, m rete m gade m wè Obama di, bon, Venezuela se yon pwoblèm. Epi Trump vini la, l di, bon, Venezuela menm, menm pa bon menm. Epi, Russia, Inyon Sovyetik, bon, m pa vle egziste, Larisi, voye de twa avyon militè met kanpe la. M pa tande twòp, twòp gwo mouvman k fèt ankò non. Oubyen, Lachin vini l kareman l di bon, Taiwan se yon ti Lagonav li ye pou nou. Nou menm ki gen relasyon avèk Taiwan, soti, soti, soti. Sendomeng rete l fè, humm. M panse ekonomikman m ka sipòte tèt mwen wi. Ok, no problem. Sendomeng pran Lachin, li choute Taiwan. M pa wè Ameriken, Lèzetazini, m vle di, fè twò gwo batay non, apa petèt kèlke moun ou tande k ap mouri Sendomeng, ou kontan wè Sendomeng kòmanse an ebilisyon. M p ap pale. But, ou kòmanse wè yon seri de ti peyi nan Amerik Latin nan, lontan k pa t ap janm gade Ameriken nan je, kòmanse ap kesyone prezans Amerika. M p ap di anyen. M ale. Doktrin Monroe a, m kwè l nan wout pou l mouri. Zafè nou, si n chita nan doktrin Monroe pandan l nan kadav, l ap santi l ap pouri li menm pou kont li. Love you. Mwah!